Bonjour, bonsoir tout moun, non m se Maya Ferry pou ou menm k ap gade m pou la premyè fwa. M ap mande w pou abòne nan channel sa, ban m yon like, kite yon kòmantè pou di m sa w pral panse de videyo sa. So ou menm ki an Ayiti nan moman sa se videyo pa w, ou menm ki Sendomeng tou, sa se pou ou cheri jan m toujou di l m ap ede nou kòmanse ti biznis nou, bagay sa yo but jodi an cheri m vin moutre nou kèlke talon, si nou enterese a vann yo cheri si w gen zanmi k ap achte yo nan men w, sa se videyo pa w la. Avèk ann di on bon 10,000 goud, you know, ou ka kòmanse ti biznis ou avè m, ou konprann, w ap pran at least 3 sandal oubyen m pa konnen konbyen lajan w lan ka pran. So cheri, n ap kòmanse avèk sa. M rele sa Anastasia. Avèk Anastasia cheri, pa gon pwogram yo p ap kite w rantre. Ou mèt pa gen lajan, sa ou pa ka pa antre avè l. M fin prezante nou Anastasia. Se ki size sa? Sa li 7. Ou menm ki gen pye 7, Ekri nimewo sa kounya, si w an Ayiti oubyen Sendomeng ou bezwen l, w ap jwenn ni lakay ou y ap delivre l pou ou. Men sa a cheri, ou pa ka mache sou talon wo menm jan avè m, m rele sa Rebecca paske l pa twò wo, ou konprann. Sa a 5.5. M ap fè vit paske yo anpil. Sa a menm cheri, demwazèl se li m t ap mete but manman m ap renmen sa. Sa 6 edmi. Ou konprann sa m di nou an, 6 edmi, pye w 6 edmi, ou gen pa w nan Maya Ferry Boutique. Cheri, m tande red bottom, sa se yellow bottom. Sa vle di ou menm w ap met anba wouj, nou menm n ap met anba jaune. Li gen jaune, jaune abricot et noir. Cheri, lè w gen sa nan pye w, lè w ap mache devan moun l ap wè anba, l ap di kèt. Fanm sa vrèman kokèt, li konn sa l bezwen, l konn abiye. Gade, gade, gade yon look. W abiye, ou imajine w abiye tou de noir, lè fini w just mete sa a. Oubyen w mete vè sou ou, mete sa sou ou, mete yon pantalon, bèl pantalon vè, ou mete sa. Paske dèfwa fò nou just pran koulè yo, nou just gaye, nou gaspiye yo. Ki size sa? Sa 7. Sa vle di, pye w 7, 5 edmi, 6 edmi, ou la cheri. Sa m pa bezwen pale de li. Sa rele pran m. Ou te mèt pa gen nèg nan moman an, ou te mèt gen nèg nan moman se veye zo. Paske depi sa nan pye w cheri, li rele pran m, moun ap pran w. Vrèman kokèt, pa twò wo, ki size sa? Sa, 5 edmi. Cheri, don't come for me, pa vin pou mwen. Ou ka vin pou tout moun, pa pou mwen cheri. Ti po m vlou, dèyè m byen fèt, m ka fè bri, 7 edmi, mwen gen sa. Ou menm k Ayiti oubyen Sendomeng cheri, òdè pa w yo kounye a w ka òdè an gwo pou vann, m ap ba w pri yo, and w ap konn sa pou fè. Bobo! Pour le drapeau, pour la patrie. Konbyen nan nou ka travay pou livre? Sa size li se. Oh, pa fè m sa. 5 edmi cheri. 5 edmi ou gen sa a bobo. Sa vle di mwen menm, se montre m ap montre nou ke m gon zanmi m ki gentan achte sa depi anlè, but ou menm ki gade la nan YouTube la depi w renmen li ou m ap vann li. Men ni cheri, sa a 6. On ti 6. Ou wè li? Byen klasik, byen bèl. They so nice timoun. Yo byen bèl. Depi w te dwe Anastasia 1, sa se 2. Sa vle di cheri ou ka deside gon krèm nan Anastasia. Ou ka toujou deside ou met a sè w, ou achte ou menm a zanmi w. Ki size sa li menm? Ok, so, m pa konn si se oh, 7 edmi. Ou gen sa. So, yep. Nou gen toujou, jan m te di nou an. Oh, I like this one. M vrèman renmen sa. M konnen n ap renmen l tou. Wè koulè lan? And la clear, talon an clear, you know. So nice. And size li se 6 edmi. Sa vle di ou menm ki met 6 edmi. You got this. Ok, boubou, I'm almost done. Paske fò m pran sachè yo pou m montre nou, si m mete yo nan sachè. M vrèman renmen talon sa. Talon sa vrèman parèt mature. Ou konprann? Ban m montre nou l byen. Ou konprann sa m di nou an? Li vrèman bèl. Talon an parèt mature and sandal la vrèman bèl, you know. Ki size li? 8 edmi. Sa vle di, gen gwo size tou. So, ok. Met sa yo atè paske cheri, fò m met lòt yo anlè. Ou konprann? So, jan m di nou an, ou menm ki vle kòmanse biznis ou, m renmen vann an gwo. M pa tèlman renmen nan vann grenn, bagay sa, bagay sa. M renmen vann an gwo, tout bagay fin vann, tout bagay fini. So, cheri, ti sandal sa, m konnen l gen mèt li. Kounye a se yo menm k ap mennen. Sa a s on size 36. Sa k 36? On 6. Sa vle di ti pye w 6 cheri ou gen sa a. Ekri pou yo kounye a. Ou konprann? Sa s on lòt nan matirite a, but s on size 7. Sa talè a m prete 7 edmi. M vrèman renmen l, gen m pran plizyè nan yo. Ou konprann? So, this one is 5. Sa a si pye w 5. Ou nan yon ti travay ki p ap peye w twòp. lajan, ou konprann? And w ap vin achte nan men m ki pa, sa yo pa menm chè. So ou gen sa a cheri, pa bliye di youn di lòt. Si w bezwen yon bèl ti bagay pou met nan pye w ki vrèman like, c'est moi qui rentre maintenant. Paske lè w ap antre sa ap fè yon ti bri. Y ap di wow, sa se nan men Maya ou achte l. So yeah, last one. So sa se dènye pase yo. This one, m p ap ban nou manti, mwen renmen sa anpil. M renmen jan e design nan fèt lan, bagay lan pase sou yo, you know. Montre nou byen. You see? Pase sou yo and it's just like not too high, you know. Li pa twò wo, but mwen menm m p ap ka mache sou li. Se sa k fè m di, oh. This one, mwen se li menm, kèlke lòt medam yo renmen, chili chichi. This one is 8. Sa se yon size 8. So gen moun k ap renmen sa pou mache sou li. Mwen kounye a, sa yo mwen ti jan ap mennen, size 8, se yon sèl la m achte nan sa. So, si w vle l, ou mèt pran l. Ou konprann? Paske mwen menm yon moun konsa m ye. Nou gentan konn stil sa, m pa bezwen pale de li. Sa rele ban m lò m, ban m arjan m. Ou konprann? Ti pearls yo k sou li a fèt an arjan, and sa menm fèt an lò. Sa vle di ou ka mete bijou ou vle avè l, or oubyen ajan. Ou ka choose from anyone to match with your sandals. Size sa se 8. So si, gon chenn k ap sou do pye a and sa ap kenbe l ankò. Mamma mia! So ban m di nou byen. M vrèman te renmen sa, m pran 3 ladan l. Sa se yon 8 edmi. M kwè m pran 7, 7, 7, 7 edmi, 8, 8 edmi. You know? Because this is so cute. Gade talon an, jan m di nou an. Ok, focus, focus, yeah. So nice, you know, so mature. Ou ka mete yon bèl jeans, w ap fè yon bèl abiman, ou mete sa and talon an cheri, sa vle di w m ka mache sou ou, paske talon an bon. Girl, sa se yon lòt mature ankò. Jan m di nou an, sa ki size sa? 7 again. Because m konnen pye nou 7 anpil, so 7. You got this. Because anpil moun pral mande m pou youn, m wè l bèl. Mwen mwen tou m ap achte kòm se pou mwen m t ap achte. M renmen bagay la, moun ap renmen l. M pa kè. So, m pran yon sèl nan pink lan. Pinky me, pinky you. Kòmsi gen moun vrèman vre k ap vle mache nan yon talon woz. Kòmsi this is pink, you know. So clean and nice. So, I guess somebody gonna buy it. This is the last one again. You guys know that. Size 7. This one is cute. So cute, guys. So cute. So, jan m di a, ekri nimewo sa kounya la ou p ap regrèt. Ou menm ki Ayiti oubyen Sendomeng ki bezwen achte an gwo, m ap ba ou avèk yon pri ki k ap nan gou. E sa k fè m pa bay pri yo, paske m pa gon pri egzakteman m ap vann yo, paske m vle ede. Ou konprann? So, se selon konbyen kòb ou genyen an, depi l ap bon pou mwen, paske mwen menm tou m p ap pèdi. But m pa pral fè yon lajan vrèman sou yo, but m vrèman vle ede jèn yo nan moman an ki anba k ap pede mande lajan, and nou gon jan n ka fè lajan nou, m di, you know what, let me just help you guys out. So, ekri nimewo sa kounya, m pral kreye paj Instagram pou yo, tout sa k gentan vann yo m ap mete kwa sou yo, paske si yo pa la, yo pa la, and jan m di m konn abitye vann yo deja, m wè moun ap charye yo, paske se moun pwòch mwen ki toujou pre yo, m di, Pourquoi pas pou m ap ede fan mwen yo, ou konprann? Ban m achte yo, and fan mwen yo ap achte yo, and win win, nou tou lè de ap genyen, paske m vle nou vann pou nou revann pou nou fè ti lajan nou. Ou konprann sa m di nou an? Paske jan de talon sa yo, trust me, m wè yon moun an Ayiti k ap vann yo 55 dola. 55 dola! Ou konprann sa m di nou an? Moun nan chwazi e vann li pri l vle. So mwen menm, m p ap ka di nou la, paske cheri, Si w ap tann pou ekri nimewo sa kounya pou just di m kiyès ou vle, paske m ap vann tou. Si w achte pa yon grenn l ap pi chè, but ki chè? Ou konprann? W ap achte yon ti bagay 35 dola, 30 dola, sa pa ka deranje w, ou konprann? 2000 goud ou ap gen yon ti sandal, sa p ap ka deranje w. Sa vle di chwazi nenpòt sa w vle a kounya, ekri nimewo sa, fè m konnen kiyès ou vle, and ou pral pran l Petyonvil. Nou tande Petyonvil. Se la nou chita nan Petyonvil. Pa inyore tèt mwen ki vrèman bèl nan moman an. Oh, Jezi! M p ap retire bagay sa vre non, jan yo di w p ap retire l, m p ap retire l. Fanou Hair baby, you did that. Nou pa konn Fanou Hair, follow sou Instagram, se yo menm ki penyen m. They so, oh what? Wow, tèt la vrèman bèl timoun. What? So m fini. M vrèman te kontan la avè nou pou m moutre nou talon yo and m vrèman excited. M vrèman kontan, m vrèman kontan, m p ap ban nou manti. M vrèman kontan poutèt talon yo and m pa ka tann kiyès ki bezwen yo. Pran yo rapid paske pa gen anpil. Pa rete anpil. Pa rete anpil. And yo poko menm ale e Ayiti menm. So m pral voye yo la m kwè maybe nan lendi oubyen madi si Dieu veut, sa vle di, you know. Jodi a m kwè jodi a 25. Jodi a 25. septanm. Sa vle di se kounye a m ap fè videyo sa, 25 septanm. Lè m ap fè videyo ankò, m ap pale nou de kòman sa te ye. Paske, jan m toujou di nou, kounye a la se biznis. Biznis vrèman bay moun lajan, but se konnen ki biznis w ap fè. And lè w ap fè yon bagay tou, li pa fasil, lè w fenk kòmanse, ou p ap jwenn moun sipòte, bagay sa yo. Pa gen anyen ki fasil. Pa panse w ap just fè yon bagay jodi a, demen, ou ta vle l mache pou vann li, bagay sa yo. E sa k fè de mwen moun bezwen m fè pwomosyon pou li, k ap di m, oh, konbyen moun w ap ban mwen? Tout gwo biznis sa yo k rive gen non jodi an. Ou konn konbyen tan y ap peye moun fè commercial pou yo? Konbyen tan yo peye ap fè moun fè yon bann piblisite moun potko janm konnen yo? Aprè yon bon 15 zan y ap vin konnen yo. Aprè yon bon 10 an, aprè yon bon 7 an, 5 an, moun ap tèlman vin konnen yo. So ou menm ou panse w gen yon ti biznis ou ta vle jodi a ou gentan fè lajan? Poutèt ou peye m swa 500 dola, 1000 dola, 1500 dola pou fè yon videyo pou ou, poutèt ou peye m paske gen de videyo w ap fè cheri, I'm sorry, you need money bobo, you know? Because ou pral deplase kameraman, ou pral Airbnb, ou pral peye jan de bagay sosye, tout ap sou kont mwen, so you have to pay. So, ou imajine w poutèt ou annik peye sa, ou te vle tout moun mwen yo just vide sou, oh, mwen Maya t ap bagay sa m vle l kounya, non boubou. And apre sa, li pa fasil konsa pou just rive sou lòm konsa. Se sa k fè m di lè w ap fè yon bagay ou better fè l byen, depi w kwè nan sa w ap fè a, l ap rive kanmenm. But si ou menm ou pa janm kwè nan sa w ap fè a, dèfwa nou menm ki mèt biznis lan nou pa janm pwomote l. Kòman l pral mache cheri? Hein? Come on guys. So, ou menm k ap gad videyo sa m vle motivasyon w. Leve jodi a ou gen sèlman menm ke 2000 goud nan men w, di vann mwen yon talon. Al revann li w ap fè ti lajan w sou li. M vann ou yon talon 2500 goud, menm ke w te vann li 3000 goud, w ap fè lajan w sou li. Pa gade lajan piti, pa dèyè fè gwo, paske se ti kole, ti kole k ap ban w lajan kanmenm. M vle motivasyon tout jèn, m vle motivasyon granmoun, m vle motivasyon nou tout nèt k ap gad videyo sa, paske si nou ka la, nou kontribye nan siksè m, m renmen nou anpil, mèsi pou sipò nou. So pa bliye jan m di nou abòne nan channel sa, si w santi sa m di w lan rive sou w, l oblije rive sou w, paske m fè l pou l rive sou ou cheri. Ou menm ki gon moun Ayiti tou, ki e ou k ap gade m ki nan peyi etranje, ou ka toujou pataje videyo sa avè l, pou l ka wè l, konsa tou w ap ede m, w ap ede moun nan tou, paske gen moun ki pa konnen m, ou konprann. M pa renmen lè yon moun ap di, oh, ou pa konn Maya, moun nan di non, ou etone. Men menm tou m konn plen moun m pa konnen, you know, duh, it's okay, it's okay. So bye bye guys, I love you guys so much. Mwa, mwa, don't mind my nails, m pral fè yo talè paske zong ki te nan men m nan m manje yo yè swa. I don't know, I was stressed, or I don't know what happened. M te just distrè m manje. Pandan m nan machin nan m te manje grenn sa, so I was like, men m pa bèl ankò, so m oblije manje tout. So ou menm ka gade bouch mwen konsa, ap gad kwen lan, se mwen m ap aprann mete fa, so gen de kote k p ap jwenn. Bye man.